Bon pran wonm lan, epi yo va achte wonm pou nou, mete nou alèz. Wonm, epi mete nou alèz. Men nan fen an. Nan fen an. Bagay move wi, Guerrier. Bagay move. M pa ka konprann kòmsi sa w t ap pale talè a. Bagay move. Depi w la, e a lanmò w ap panse. A wi. Depi w la, menm lè w wè nèg la ap griyen dan avè w, se a lanmò w ap panse. Paske nan fen an, lè nèg yo ap negosye. Paske ou wè jan yo pale avè nou anndan, jan yo trete nou anndan, lè yo pran telefòn nan y al pale deyò, yo pa pale konsa a fanmi w. A fanmi w se kòmsi jan w sot ap di an, ou gen grès balèn k ap tonbe nan men w, e kòmsi y ap bat ou detanzantan nan tèt, kòmsi fò w prese chache kòb la pou w pote bay. Sa vle di fanmi an deyò a, otomatikman tou, li kidnape tou, wi. Li kidnape tou. E gen de moun k ap fè negosyasyon, moun k ap pale a, moun k ap rele, y ap rele nan telefòn nan. M gen enpresyon li sibi de twomatism ki pi danjere ke moun ki nan men yo a. Wi. Paske nou menm, Descollines sot eksplike l la, sa vle di li menm li konn nan ki sitiyasyon l ye. Men moun ki deyò a, paran l pa konn nan ki sitiyasyon pwòch li an ye. Wè, li pa konn nan ki sitiyasyon li ye. E èske pa egzanp pandan espas kote w ye an, dèfwa ou tande bri katouch tire nan nwit, bagay sa? Non, non, non. Non, non, pa gen bagay konsa. Erezman pou ou nan moman an pa t gen fèt. Pa t gen fèt, pa t gen seremoni nan zòn nan. Epi pou ou anndan chanm nan, epi w ap tande de fòt detonasyon. Pa gen moun ki viv li konsa. Tankou lè bagay Evelyne nan vin pase, Evelyne Sincère la vin pase. Lè Evelyne nan, ou toujou nan men kidnapè yo? Non, m gentan deyò. Ou gentan deyò? Kounye a m vin ap di kyèt, mesye. Paske mwen menm, jan m te wè m te anndan an, kòmsi m wè parapò a nonm, gad kijan m trete. Men kounye a m ap gade, jounen jodi a, si se pa t Johnny Descollines, èske w wè tout sa k te ka rive? M ap panse a bagay sa yo. Se pa yon bagay pou jis m mouri m p ap janm bliye l non. Paske mwen menm m pa t janm panse yon bagay konsa ka rive sou mwen. Tankou pou m di gèt! Gade sa yo fè tifi a, gade tèl bagay, tèl bagay. Menm avanyè la ankò m ap gade tankou lè lapolis desann l al fè entèvansyon an. Kounye a m di bon, Johnny Descollines se te nan andwa sa a li te ye. Jounen jodi an la, nan moman operasyon an. Kounye a, sa k ta pral rive? Sa k pral fèt anndan an? Kòmsi tanzantan, kòmsi bagay la rive sou mwen, l frape m. Sa vle di ou gen de reflèks an pèmanans, e de ou konn ap dòmi epi ou fè de kochma? Wi. Ah wi? Wi, tout tan. E ou pè soti le swa tou, lè sa te rive w la? Non, kounye a vi noktin pa pou ou ankò. Non, m pa konsa. Ou soti. M pa konsa, Johnny, mezanmi. M pa konsa. E sèl bagay vre m pa konsa. Ou pap negosye lanmou. Kote m ye a, nan zòn kote m rete a, m pa gen zanmi, se gwo baryè k genyen, tout zanmi m se anba lavil. Sa vle di m oblije, m oblije, m oblije. M oblije chak jou m nan lari. Johnny Descollines, ancienne gloire du football haïtien, e nou konnen ki tretman yo bay avèk yon footballè ayisyen. Ou jwenn akonpayman, paske lè yon bagay konsa fin pale, tout otorite ap tande, tout gwo chèf ap tande. E pou w kotize, prete, voye chen sou chat pou fanmi w jwenn yon 70 mil fèy chou, jan nèg sa yo rele l la. Donk, ou gen otorite k rele w, ou jwenn ti akonpayman? Bon, e la m pa t vle rive nan kesyon sa a, wi. Si se pou sa, pa gen sa menm. Gon sèl chèf ki pale avè m e m p ap ka site non l. Yon gran chèf, yon tonton chèf. Wi. Ki toujou ap move, fè kòlè, detanzantan. Yon gran chèf ki pale avè mwen, ki pale avè m, men m p ap ka site non l, m p ap ka site non l. Ki toujou gen dè mo matchavelik nan bouch li. Ah, m pa konnen la non. Pa oryante, kite sitwayen wè l pa vle di. Ok. Ki pale avè w? Ki pale avè m. Li fè w pwomès? Pwomès? Bon, gen bagay ki fèt. Gen bagay ki fèt. Gen ti akonpayman? Wi, men li pa fin sifi non, paske jiska prezan gen anpil bagay. Gen dèt toujou. Gen dèt toujou. Bon, lè nou fin jwe pou peyi a, e on nèg nan tranp Johnny Descollines, lè nou fin jwe pou peyi a, leta pa gon asistan, yo pa asiste nou. Sa menm, e gen de bagay se nan moman li rive a, epi ou wè tout Ayisyen kanpe. Tout Ayisyen kanpe ap bat bravo epi fè w pwomès, epi e gade w gade w wè jou ap pase, jou ap pase pou Donk aprè aplodisman nan stad la, dènyè match ou fin jwe, epi nou lage dans le panier de l'oubli, epi jou lanmò nou pwobableman si sa fè bri, si yo pale l nan jounal la, y a achte y al depanse 2, 3 milyon de goud pou yo fè. Ah e konsa yo trete ansyèn glwa yo. Konsa. E sa fè, e mwen menm m gon tanperaman, m pa renmen rive sou moun. M pa renmen rive sou moun, paske m se yon nèg. E m frekan de nati menm. Paske m pa ka, paske m fè bagay menm jan a Cristiano, menm jan a Messi. M gen dwa pa, m gen dwa pa nan menm peyi, se an Ayiti. Men m konn valè tèt mwen. Akoz de valè tèt mwen an, mwen menm gen moun m pa pa, si m, wè, Bob, si m gon randevou avè w la, ou di m 2 zè. Ou fè m li jodi a, m rive 2 zè sou ou epi ou woule m, ou woule m. Ou fè l yon twazyèm fwa, m retire nimewo telefòn ou sou telefòn mwen. Paske m pa bezwen w ankò. Paske m vin wè kòmsi mwen menm jounen jodi a pou m ap mache dèyè w konsa, li pa bon pou mwen. Johnny Descollines, devan sitiyasyon ke nou ap viv jodi a, nan kafou peyi a rive, gon nesesite daprè ou menm pou yo ta frennen afè kidnapin nan otomatikman, a trè kou tèm? Se fè nòmal. Lontan, lè w te konn ap tande kidnapin, ou te konn tande kòmsi se yon seri de moun, kòmsi y ap chache, y ap bay, men kounye a li rive sou tout moun. Sou tout moun. Sou tout moun. Sou Magdala, machann sosis. Sou tout moun. W ap gade, ou nan lari a, ou menm ki sot sibi sa a, wi. Ou nan lari, ou nan yon machin, ou ralanti bò pye yon moun, se kouri l kouri. Wi. Tout moun pè moun. Sa vle di tout moun pè moun. Èske peyi a pa ka rete pou l ap viv konsa? Yon mwa desanm, pi bèl mwa nou konnen ki egziste pou nou, menm lè nou pa gen yon goud kè n kontan. Ou gade, ou pa eta, jodi a konbyen l ye? E 8 wi. Wi, desanm, gade eta peyi a. De ti mo pou otorite yo, Johnny, pou nou fini. Bon, sa m ka di mwen menm, tankou jan m te di l nan Scoop, ann ale, peyi a pa ka ret konsa. Si pa gon chita, si pa gon tèt ansanm pou nou tout, kòmsi di ke m koupab deja, m sesi, m sela deja, ann ale pou n met tèt nou ansanm, pou nou refè peyi a, pou tout moun kite sa k te pase, kite retire hèn nan kè yo. Paske li p ap janm, li p ap janm, li p ap janm bon si e pa sa k fèt. Si e pa sa k fèt. Bon, kounye a la, bon, ban m fè yon vire nan politik la. Paske depi w ap viv ann Ayiti, ou pa ka pa fè politik. Ou pa ka pa fè politik. Bon, kounye a lè w tande kòmsi mwen menm ban m vire nan opozisyon, nan pouvwa a. Ou panse, Bob, se jan peyi a prale a la, si te gen yon bagay serye k t ap fèt vre, ou panse ou menm ou pa t ap nan deyò a? Ou t ap deyò a, mwen menm m t ap deyò a, m t ap pran lari tou, m t ap deyò a pou m di bon, sa pa ka ret konsa, ann fè tèl bagay. Men lè w vin gade chak moun gen ti afè pa yo y ap regle. Y ap regle epi yo mete pèp la nan fènwa, ap kraze yon peyi chak jou. Li p ap janm ka bon. Si tout moun pa konsyatize yo pou yo di bon ann ale, ann kite sa, ann ale pou n wè si peyi a, de 86 a nos jours, se menm jan l ye wi, mwen menm m gen konesans m ap viv wi. E menm jan l ye. Menm jan. Ay bagay serye monchè. 86, 89, timoun rantre Pòtoprens. Depi ke, menm ke w pa ka viv Nowèl la. Bon, pa menm gen nesesite pou w ap tande Nowèl la lakay ou. Machann radyo sou gran ri yo, tout kote w pase, ap fè w santi w pral travèse de yon peryòd a yon lòt. Lari Pòtoprens, ou pral Dèlma, gon kamyonèt, gon kamyonèt ki gon siy ki pou di w se Dèlma ou prale, e gen, ou wè, La ou nan aspè sekirite. Gon ti pèsonaj bò lakay lan Guerrier, ban m tou bay blag sa a. Lè l pral Dèlma ka pitit li, li pa janm twonpe de kamyonèt. Gon lè, sa frete kiryozite m. Kòm elèv lise Toussaint Louverture pou m al mande l, paske l pa konn li. Men e pa moun ki rete kamyonèt pou li. Gon lè nou, n ap teste pou n konnen kòman, kòman sa fè rive l, kòman l fè fasil konsa. Epi nou di pèsonaj, men kòman w fè se ou k toujou al Dèlma, pou, lè w pral Dèlma w ale, lè w pral Site Solèy w ale. Li di men, men egzanp lan klè. Depi m gade, m wè kwa a fini, kote m wè kwa a fini an, m wè se ayewopò. Li fè m epate, m p ap pran l. Li di, m ap veye koulèv la. Kote m wè se koulèv lan, depi m wè koulèv lan, m konn se Dèlma. Sa k koulèv lan? Epi, S la, nan Dèlma, ki ekri sou tèt kamyonèt la. A wi, ou pa t konn peryòd sa yo. Li di depi l wè koulèv lan, li gentan konn se Dèlma. Enben, depi l pa wè ni kwa a, li pa wè ni koulèv lan, se Site Solèy, li pa menm konnen, li pran sa Site Solèy la. Men kouman l pa janm rate youn nan kamyonèt sa yo. Sa vle di ke, konpare Ayiti jodi an a 86, m pa konn ki fòm de konparezon ke w ap fè. Se sa, se kriz, l ap pale w de kriz. Ou toujou nan kriz. Li pa pale la ou menm ou nan sekirite avèk li, men se pa la l ye. Ok, ok, ok. M t ap di w se lajounen ak lannuit, monchè. Se sa k mennen nou la. Te gen vi, te gen peyi, 89, 90, 91. Bon, ann di peyi nan. Tankou lè ou te nan peryòd sa a, tout moun ap pentire fasad lakay yo, tout moun. Sa se yon aspè. Bon. Lè w pase dèyè do simetyè lan, ou pa konn si se nan simetyè w ye. Tout pye bwa yo, yo pentire anba, ba pye bwa yo, blan, ble. Se yon bagay tèt chaje. Wi, sa se te yon aspè. Se te yon aspè nan sitiyasyon an, men se pa sa. Ebyen, mèsi anpil, Descollines. Sa fè n anpil plezi ke nou apresye kouraj ou. Se pa tout moun k ap jwenn kouraj sa a aprè yon esperyans si penib ki vin pataje l ak popilasyon. Ou di ou pa ta janm swete yon moun viv yon esperyans kidnaping mèt pou 30 segonn. Bon, mwen di sa deja. Li pa yon bon sansasyon menm. Ok. Paske depi w anndan, ou panse a lanmò, ou wè mouri, ou pral mouri. Paske mòd vizaj yo, e jan y ap pale avè w, e kòmsi ou wè ou pre lanmò. Ou te kanpe? E kanpe ou kanpe fè katye? Non, yo te ban nou ti kabann. Nou twa, nou twa kouche sou kabann nan, an kan. Men pa gen somèy, pa gen dòmi. Non, kòman ou pral fè dòmi? Dòmi. Epi bouch mitrayèt yo, e a trepye, dèfwa yo vire sou nou. Gwo bagay. Men mèsi anpil, Descollines. Donk, pandan w pale de kouraj, kouraj a yon pi frèch, hein, piske sa petèt nan lespri Duckens ki fè efò la rive jwenn nou, aprè n fin pran nan fo Duckens lan, hein, nan telefòn. Paske nou pran. Se pa, se pa, wi, se pa moman pou n ta ri, hein, se pa ri n ta ri, men kanmenm nou pran on nèg ki, paske nou rele sou nimewo telefòn ou an, e sitwayen an pale avè m, m di misye non, men sa se pa vwa Duckens, misye di non, man wè, man wè, se sezisman, ba, li gripe, donk kanmenm nou te oblije pale avèk misye paske n konnen se nimewo, men se aprè n vin aprann ke nimewo telefòn nan rete nan men yo. Duckens ou avèk nou la, kòman nou ye? Bon, mesye m salye nou chak endividyèlman, jan kreyòl la di l la, m di nou bonjou. E m di tout peyi a bonjou avèk vwa orijinal la, menm si l gon ti sable sou li. Paske pratikman m pa dòmi, m oblije ret je kale pou m te kapab konn ki jou k ap jou. Bon, Konbyen jou konsa? Monchè, sa pase dimanch swa, epi maten an, maten an la, a 1 è di maten, epi m ateri lanbaz. Oh, se maten an? Maten an. Se a 1 è? Maten an la. Nan ki zòn yo depoze w la? Yo depoze m Matisan. Matisan? Ya. Ba Matisan? Matisan 23? Non, non, e sa k pi piti a, e zòn 7 yo. 7, Matisan 7. Yo mete w sou lari an? Wi, yo mete m sou lari a, epi yo sòti machin nan, machin dèyè a. Li te devan, epi machin pa m te dèyè, erezman. Epi yo te, ben bon. E mwen menm. Yo libere w ak tout machin ou? Yo pa pran tan pou rive avè w de kote w te ye a, kote yo vin depoze w la? Oh, oh, wè, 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 wè. Sa m prèske pase yon inèdtan ap kouri. E yo libere w ak tout machin ou? Yo libere m ak tout machin nan. Ok. Libere m ak tout machin nan. Pale nou, fò trase, fè, fè. Monchè, se bagay la, bagay la, bagay la, jan Descollines t ap di l la, se pa yon bagay sible l ye. M te jis soti lan gradyasyon Michel Châtaigne, epi kòm mwen lan ekip la. Se te Karibe? Se te Karibe. Kòm m lan ekip la, m ap bay misye bakòp. Se mwen ki fè mizik pwomosyon l pou li, ou konprann, eksetera, fè bagay, domèn mizikal la se mwen ki jere l. Wi. Epi nou fini, men m tou make sure ke tout moun ale devan m. Wi, lakay yo. Egzakteman. Epi lè m ap sòti, lè m rann mwen kont ke m ap sòti. Ki lè li ka ye konsa? Lè sa l te nan zòn 9 è di swa konsa. Ok. Epi kounye a lè m ap sòti. Ki direksyon w pran lè w kite Karibe? Desann Bwa Vèna. Bwa Vèna. Ou te poukont ou nan machin ou? Non. E se egzakteman sa m ap eksplike w la. M te poukont mwen. Ok. Epi lè m ap sòti, mwen wè yon etidyant, pa gen moun, pa gen machin, m wè l ap sòti avèk 3 lòt moun, avèk 2, wi 3 lòt moun. Epi m di, sa atire atansyon m, m pran ralenti. Lè m ralenti, m di, o, apa, alò sa w la toujou, li di, a m pwale, m di, kot machin ou? Li di, non m pa gen machin, a pye m ye. M di, kòman sa? M di, non, non, m pa gen dwa kite nou a pye. Monte. E sèt alò ke nan 3 moun yo, genyen yon ti dam ki toujou lakay Chatèn an, ki te la, se li menm menm, se kòm ta di yon modèl li ye, medam yo toujou penyen li, bagay konsa, epi li te la avèk gradye a, epi l ap desann. Se a se moman ke m di, o, apa w te la tou? Epi m di, ann desann. Nou desann, li menm li chita devan, kòm li ta pral pi pre, pi pre lakay mwen, sou ravin Pentad li menm. Epi mwen menm, m t ap desann sou wout prensipal la. Se t alò ke m depoze 3 moun yo sou plas Kanapevè. Epi mwen menm, m lonje pou m ale lan lekòl la, pou m al depoze kèk materyèl ke m te pran pou m te fèmen pou n al nan baz. Epi se pandan m ap met ba yo dèyè konsa, epi m ap kontwole, epi m annik wè yon machin k ap vin anfas mwen, grèt limyè. Bon, m abrite, m bagay konsa, letan m gentan. La ou bò Kanado? Non, non, m gentan devan, devan ki Kanado? M desann dwat dirèkteman, vire Kastoum. A wi? Wè. Anyen. Kanapevè te ka sou, pa gen kesyon de bagay konsa. Ou wè yon machin ap vini avèk limyè anfas nou. Lè sa m gentan kanpe, m depoze bagay yo. Epi m wè machin nan, epi m kanpe, m abrite m, epi depi a yon 10 mèt konsa, epi nèg yo ateri sou mwen. Kanpe la, kanpe la. Ateri, yo kanpe machin yo a devan machin pa w nan? Youn devan, youn dèyè. Ah, yo pran w an sandwich? Yo mete w nan mitan? Mwen, m te parking deja. Ah, ok. Youn kanpe devan m. A 3 mèt, a 2 mèt konsa, lòt la gentan depase l kanpe dèyè, epi kounye a yo sèkle m, epi yo fè travay la. Yo pa kagoule, yo pa gen inifòm lapolis, gwo zam nan men yo. Wi. A vizaj dekouvè, ou wè vizaj yo, se de moun si yo pa devan w la ou konnen? Monchè, jamè. Nan moman sa yo, se pa pou janm imajine. Dayè te fè nwa. Ok. Te fè nwa, epi Jan aksyon an pase vit la, depi nèg yo pran w se desann. Desann pratikman. M pa janm, m pa janm wè vizaj pèsonn ladan yo. Lè w desann machin nan, yo mete bagay nan figi w? Non, depi lè m monte machin nan. O, machin pa yo a, pratikman? Wè, epi yo pran machin pa m nan. Men machin pa w la, gon lòt moun k ap pilote l? Yo menm yo pran l. Yo pran machin pa w la? A, ou menm ou avè yo nan machin pa yo? Ti dam ki m ta pral depoze a, li, yo pran l mete l nan machin nan, epi mwen menm yo mete m nan machin nan tou, epi yo pran machin pa m yo avè l. Y ap swiv epi y ale. Fo kidnape a sot di nou ti dam sa se Magdala Louis. E ou pa gen detay sou sa? Bon, m pa tèl, m konnen, m konnen e m pa gen twòp detay, pa gen twòp detay. E men, e bon, m pa konnen. Men, e kòm se yo ki t ap pale, yo ka gen enfòmasyon sa, men m pa tèlman gen enfòmasyon, paske mwen menm m te jis, kòm dabitid, make sure ke tout moun rantre lakay yo, pa gen moun k ap ret deyò. Èske dam sa w t ap bay woulib lan rete nan machin pa w lan oubyen l al nan menm machin ravisè yo ansanm avè w? Non, se te 2 machin, monchè m pa fin sonje. Paske depi m rantre, e tèt bese, m te gon, m te gon, te gon bagay, yo ba m yon bagay yo fin met nan figi m. M pa konnen. Kagoul? Li pa t kagoul. Bagay nwa pou pa wè. M pa konnen. Tèt bese, epi nèg yo ap, nèg yo ap aji sou mwen pou yo entimide mwen, pou m pa leve tèt mwen, si pa sa m ka mouri. Ou konn prensip yo. Arive a destinasyon kote yo pral avè w la, yo mete w nan yon chanm, lè sa kounye a yo debande, debande zye w? O wè, lè sa yo di, epi yo kòmanse ap ban m tout langaj yo, ou konn, epi ap entimide, ap entimide mwen. Men, mwen menm m ka di o depa, Yo te ban m bèl presyon, y ap ban m gwo presyon. Se nòmal, paske se yon bagay yo fè avèk lafòs, fò yo konvenkan. Epi, avèk tout sajès mwen, kòm dabitid, m di, mesye, nou pa konn kiyès nou fè malè sa sou li la. Paske mwen menm, m se yon moun ki toujou ap ede moun, m toujou ap ankadre moun. E m ap goumen pou de nèg kouwè nou. E poutan jodi a mwen k viktim. M di sa pa etone m paske antanke kretyen bagay la e konsa l ye. E se sa k fè m pran kouraj, se sa k fòs mwen paske ou pa oblije atann ke se lo yo pral resevwa lè w ap travay. Men jodi a se dezyèm pati nan vi m, dezyèm mitan an m ap viv la. M te konn ap ede, kounye a m nan nivo viktim nan, kounye a m ap apresye l yon lòt jan. Epi m rete ak tout kalm mwen, epi n ap avanse, n ap men ofiramezi nèg yo wè ki estil de moun mwen ye, epi nèg yo kòmanse ap vin plizoumwen pi sosyab avè mwen, bagay konsa, y ap trete m avèk respè, epi jiskaske m ale, e nèg yo ban m manje, yo mete m kouche, e yo make sure ke tout bagay mwen anfòm, men yo wè ki tip de moun, paske m pale avè yo an moun. Ou wè m pale avè yo an moun. Ou pa entimide nan fòs presyon yo, ou rete kalm, ou pale avè yo kòrèkteman, e negosyasyon yo, avèk kiyès y ap fè negosyasyon an? Avèk madanm ou, avèk kiyès deyò a? Monchè, sèl bagay, sèl bagay m konnen, mwen te sible de moun ke m te fòme nan, paske fòk m di w, m fè anpil sosyal. M fè anpil sosyal, m fè anpil geto, m fè anpil katye popilè, e gen anpil jèn ki vin adilt responsab kounye an, e lidè ke m fòme. E se nèg sa yo m te konte. Negosyasyon yo fèt avèk telefòn pwòp. An mizik e dan lavi sosyal. E negosyasyon fèt avèk pwòp telefòn pa w? Pwòp telefòn pa m. Ah ok, se ak telefòn pa w yo rele moun lakay ou? Moun, bon, se pa moun lakay mwen, paske m pa gen, m pa gen, m bay moun pou yo rele yo. Wi, ou bay moun. Ou bay moun pou rele. Ou pran telefòn nan pou wè nimewo moun yo, epi pou di rele moun sa. Non, yo ban m pale, yo ban m pale. Yo ban m pale. Yo ban m pale a moun nan. Se te avèk telefòn pa w lan, negosyasyon fèt avèk sè w? E youn nan lòt zanmi yo. Yo pran sim lan, yo mete l sou yon ti bwat yo genyen, epi y ap negosye avèk fanmi m deyò a. Ok. Negosyasyon pa w la Presi Vil, se nan ki wotè l te rive? Sa yo te mande avan? Konbyen yo te mande avan? Bon, m pral di w, m pral di w, ou wè kote m ye a, m pa konn anyen k ap pase. Oh, ou pa konn anyen? M pa konn anyen k ap pase. Ou poko konn konbyen ou dwe? M pa konn si m dwe, m pa konn si m bagay. Ah, on lòt strès ankò? Rive on sèl bagay, sèl bagay, kote m ye a m pa konn, m pa konn anyen. Gen moun ki di yo kidnape menm lè yo deyò. Menm lè yo nan mitan fanmi yo toujou kidnape, yo Ah wi, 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 wi. Yo peye, yo gon vwazen ki te gon kòb kay li ta pral bay pou desanm nan, li bay pou yo. Non, bon, sa m pa konnen. Ou poko konnen? Sensèman, m poko konnen. Men e a inè a la ou rantre lakay ou? A inè a. Ce qui veut dire que, ce qui veut dire que, ce qui veut dire que m pa konn si yo bay, si yo pa bay, m pa konnen. Pa bay, ou t ap la? Non, enben se sa, ce qui veut dire que make sure, make sure ke mwen sen e sof. M manyen kò mwen, m wè m anfòm, mesye yo pa frape mwen, m di yo mèsi anpil, yo te trete m avèk respè, m di mèsi anpil, e m te montre yo ke m te repete a kouwè moun tou, m te pale avè yo kouwè moun, m respekte yo, paske lavi a chak moun gon jan l vle pran l, mwen menm m pran l yon jan, yo pran l yon jan, men maten an pandan m ap fè m le devwa, paske depi lè m rantre m poko janm dòmi, m fè moun ki t ap tann mwen. Bon, nou bay nou te tande jan zòn nan te ye. Wi, wi, wi. Bon, m te oblije. Kouman sa rive nan zòrèy yo? Lè yo tande pwotestasyon k ap fèt, revandikasyon k ap fèt pou libere w, yo pa pale sa? Non, yo pa pale de bagay konsa. M pa okouran ditou. M pa okouran de bagay sa ditou. Ou pa t gen mont, chèn, goumèt? Non, m pa t gen bagay sa. M pa t gen bagay sa. M pa t gen bagay sa. Yo pa pran anyen sou ou ankò? Telefòn nan? Aprè telefòn nan, yo remèt mwen tout afè. Telefòn nan, nan men yo ba yo. Tout afè. Nou fè la on fo la. Tout afè. E nan Wilib la, wi, nou wè n pèdi. E lè yo di on dam t ap bay Wilib. M di, hum, a pa prensip m konnen. M di Guerrier, m fon, m bay Guerrier yon touye je, m di nou pèdi, nou pèdi wout. Pèdi wout, Sepner Dor, Evan, Mildor Geffrard, tout moun gen, bon, m pa kwè w pa twonpe non, m pa kwè e Prensivil non. Donk, nou Monchè, m pral eksplike w egzakteman. Se pandan m ap, depi lè m rantre a, m di, pou sa m te wè lè m ap rantre a inè di maten an, m di si m pa rapidman ale a lavangad pou m bloke, m ap pran yon move dezyèm jounen e ki ka pi, ki t ap pi grav. A savwa? Lali Bwavèna te bloke. E l te prevwa ke l ta pral pi rèd, pi wo e pi ba. So, piske m gen enfòmasyon sa, m di se mon devwa pou m ale pou m Pou dezamòse? Dezamòse li, pou pèp la vake a okipasyon l. M di objektif la atenn, so m panse ke. Pou lòt moun pa viktim de sitiyasyon, paske m ap tande gen yon mesye ki pèdi machin li e nan mouvman ki te genyen yè lan, yo boule machin nan, donk moun yo te an kolè. Ki kote? Mouvman ki ap fèt pou Magdala Louis a. Pa nan zòn, pa nan zòn bò lakay mwen. Non, non, se pa nan zòn bò lakay ou, zòn ki anwo. Wè, se sa. Ce qui veut dire que se pandan m ap fè, m ap fè vizit de remèsiman a tout moun ki te pote kole yo. Epi, m tande, m tande m ap pale. Ok. Pandan m ap pale. Ah wi, ou tande w sou Karayib. Pandan m ap, pandan m ap pale, pandan m ap, m ap pale, m ap di fò m rele w nan telefòn. Wi, wi. Pou m remèsye tout moun piblikman paske djòb la pral di. Epi m tande m ap pale. Ah wi. Epi yo di m, oh, men m ap pale la wi. M di, mwen, m di mesye nou wè bagay la. E non fo nou pran. M di wè bagay la. Ou rele sou nimewo la. M di non, m di bon. Mande si e ou, yo di se ou. M di nou wè vwa pa kòrèk, yo di non, ou konnen sezisman. Epi nou, se nan mitan entèvyou a, m wè m pèdi. M wè m pèdi, m fon bak. Egzakteman. Epi m rele madanm ou ankò, epi men kouman ke nou rejwenn ou. Se sa k fè ke la mwen te teni a prezante m pèsonèlman pou m remèsye nou ankò e pou m remèsye tout moun ki te pote sipò yo avè m, tant an Ayiti k aletranje, e lè vwazinaj, Lè, pou di mwen, tout ti machann, tout, tout ti baz nan zòn nan, tout moun. Se, monchè, se sa, sa fè m ankò plis detèmine pou m kontinye jan m ap viv la. Espas ou a te gen siveyans? Te gen viv, tande bri? Non, m pa tande. Lè sa yo pa bande ankò? Non, m pa bande, m pa tande bri. Men te gen moun k ap siveye w? Of course, of course. E avèk zam? Of course. An gran, an gran VIP, pa relèv. Pa rele m. Pa rele m. Pa rele m, an gran VIP. Premye fwa, premye fwa m te santi m. Avèk gwo zam. M lou, oh, m te santi m lou. Bon, m te, nou bay blag a mesye yo, m di mesye, m di mesye nou fè m santi m chèf. Yo pa t ba w byè, yo pa ba w byè. Non, m di yo m pa bwè, m pa fimen. Yo respekte sa. Non, yo te trete m avèk anpil respè. Sa m fòk mwen di. Kòman, kòman w viv 2 jou sa yo? Ou pa manje, ou pa? Monchè, m pa manje paske m pa t ka manje. Men nèg yo ban m manje, yo di m m ka manje, m ka bwè sa m vle. Men nèg yo te trete m ak respè sa. Gen yon moun ki di m ke lè w ap viv sansasyon sa yo, sansasyon kidnaping, ou gen dwa fè 5 jou, ou pa menm konn lè w fè 5 jou a, manje pa enterese w. Egzakteman, egzakteman. E menm kesyon twalèt lan o kabinè a m te poze avèk Johnny Descollines nan, se pè ki voye moun nan nan o kabinè a, men pou yon bezwen ke l genyen vrèman. E atè lansè ou gen dwa ale, ou pa bay anyen. Dekwa w te bay, ou te jwenn? Se sa l ye, se sa l ye. Ah, anyen. Se sa l ye, se sa l ye. Se yon pastime, ou chita sou bouch lan. Se sa l ye, se konsa l ye. Se yon latrin, Descollines. Ok. Se sa l ye. Wi, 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 bon. Nan latrin nan tou prè chanm nan. N a pral kite Duckens ale. Sa vle di odè k ap degaje nan latrin nan, li bonbade chanm nan. Rive sou chanm nan. Li rive sou chanm nan. Nòmal. Bon, mezanmi, m ap kite w ale, Duckens. Bon, yon ti presizyon ke n te bezwen paske ou konnen gen enfòmasyon lè n bay li, nou oblije verifye l. Paske gen, sanble gen 2 moun ki kidnape. Dam ki gen kay li ke yo montre videyo l ke nou te pase, se Magdala Louis. Men moun ki te ansanm avè w lan, yo di l rete zòn Ravin Pentad. Moun sa, kote l rete li menm, Bob? Li rete Mòn Dede, sou. Ah ben se menm li menm. Sent Antwàn, lè w moute legliz Sent Antwàn. Ah ben se menm moun nan. Non, askilparè, yo di m ke gon lòt moun. Ok. Ah wi, yo, Talè, Bob, kite l di. Ki fini santans syans enfimyè. Yon ti dam, yè, yè, m kwè. Pwobableman se dam sa ki t avè w la. Non, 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 m pa fin konn twòp detay sou li, men dam ki te avè m nan, li ka Madma, kòman di? Magdala. Magdala, wi. Li pwobab. Ok. Se sa, se li menm. E li k vann sosis lan? E li k vann sosis lan. E li k vann sosis la, ok, dakò. Men kòman fè nou pa nan menm andwa? Non, nou te nan, nou te nan menm, ki, kòman? Paske rimè yo kouri fè konprann ke Magdala Louis se nan men baz 400 Mawozo. Yon rimè ke nou, nou menm gèrye avèk bon sans, nou kapab detekte, piske moun ki t ap pale avè nou, ki te fè sanblan ke se avè w nou t ap pale an, li di se nou menm 400 Mawozo. Sa vle di otomatikman l di sa, sa pèse entèlijans mwen pou m fè konnen si se te 400 Mawozo, li pa t ap di se 400 Mawozo. A wi, a wi. Bon, enben, mwen menm kòm m pa konn kiyès. Sa vle di ke se yon kou k fèt, yo vle lage l sou 400 Mawozo a, aparamman. Wi. Nou di l sou tout rezèv, hein, Guerrier? Wi, wi. M pa konnen kòman l ye, kòman l pa ye, men m te anndan. Ok. E ou sòti gras a Dye. M sòti anndan, mwen deyò, gras a Dye. E ou menm ou sòti a tout machin ou. M sòti a tout machin mwen. Yon chans Descollines pa t gen. Sa apre l al negosye pou. Ou konprann? Ou vle adrese w a kiyès la pandan n la? Paske sa n ap fè la, n pa vle, jan oditè a di, n ap nòmalize yon ak barbar, wè, paske pa gen pèsonn moun. Menm kafe, wi, menm kafe, PMJJ. Pèsonn moun, talè Bob. Non, ban m eksplike w. Non, an pa fè blag, mèt la. Demoli non. Kisa k rele blag la? Mwen toujou t avèk yon tas te nan men l la, men m pran l poko ka pran yon gout la fin tande 2 mesye yo. Sa vle di devan yon kafou konsa, kòm otorite yo mobilize, m pa, yo pa, yo pa ban m imaj kouman sa ye pou ka prezidan avèk madanm li, men moun sa yo konnen pa janm rate boulva. Donk devan yon kafou konsa, pandan moun sa yo chita lakay yo la a, y ap tande temwayaj 2 viktim sa yo. Donk, a kiyès ou mande l pou l adrese l? Mwen menm, moun ki pase nan tèt li pa menm pa sible. M ape di bagay la jan l ye a. Si yo te trete m mal, m t ap di yo te trete m mal. Si yo trete m byen, m ap di yo trete m byen. M pa pral fè di kòk a lann pou m ap fè bagay voye monte. Men, lòt ti dam nan, se pa, sa n'a pas été le cas paske li te resevwa de chòk. Li te resevwa, li resevwa de chòk. Yo te frape l. Mwen menm, petèt, mwen menm, petèt jan m ye, jan m reyaji, nivo m konpòte mwen, yo ban m yon respè, yo ban m yon tretman. Frap sa yo ka vini pwobableman akoz negosyasyon yo ki lant? Non, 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 se te plis, se plis presyon yo t ap ba li, lè yo t ap ba l presyon pou l te bay. Men aprè sa, yo te pou tempo sou li, yo te bay li. Men se pou m un petit peu pòte yon limyè sou, se pa sou ak barbar la non, se sou mwen menm, sa mwen viv. Mwen te gen chans sòti nan lo sa, gras a Dye. Mwen di gras a Dye. Paske m ta gen dwa tonbe nan men jan nèg yo te mate m lè m te vini an, yo te, m te ka viktim plis, m te ka sibi plis. Men Bondye pale avè yo, yo trete m an moun, mwen menm mwen reyaji an moun. M gon edikasyon, m gon fòmasyon sosyal ki pèmèt mwen jere moun ki oprese e ki viktim, kòm yon viktim mwen ye tou, pou bagay yo ka byen mache. Ou klè avè m? Wi, wi, wi. Se sa k fè ke m pote limyè sa a. Epi, bon, pou remèsiman, m ta di ke san faire de, kòm si m ta di w, san pointer du doigt X ou Y, m lanse yon remèsiman jeneral a chak grenn moun ki te panse avè m, ki te kontribye. La pa gen dout, ou menm e Gran Ravin ou te. Pa gen dout sou sa. M pa konnen. Non, men lè y ap vin avè w Prensivil pou yo mete w sou wout Matisan an, ou santi ki trajektwa k ap pran. Ou santi ki distans kote w te ye an avèk Matisan 7 yo mete w lan. Gran Ravin gen mòn. An, ou pa desann mòn? M pa santi mòn. E li di pran prèske inèdtan. Non. Ou pran inèdtan pou yo depoze w kote y ap depoze w lan? Antre sòti. Bagay, antre sòti. Mwen menm, lè yo lage m, mwen menm m pa konnen m Pòtoprens. Paske se trajè a m ap gade. Mwen, pou mwen, m panse m jis nan nò. Ok. M panse m jis nan nò, m di kèt kòman m pral fè tounen. Paske machin nan pa gen gaz. E kilè w pral wè Matisan w ye? Yo lage m Matisan. Nèg Pòtoprens wi. Se yon bouretye m mande zanmi pa m. Ki kote w ye la? M di, kote m ye la? Misye ban m yon non. M di ki kote, ki kote? M di ki peyi sa ye la? Misye di Pòtoprens. M di Pòtoprens. Se pa an pwovens m ye la? Misye di non. Misye di men riyèl Alèt pi devan la. M di riyèl Alèt? E konsa. M pa la menm. M la Chandmas mwen, m pa kote. M pa konn ki kote k nò, ki kote k sid. Fè nwa. Lè misye di m sa, misye di m, swiv sa. Kòm m konn zòn nan, misye di swiv sa, fè sa, fè sa. Pa fè sa non. Fè sa, vire pran riyèl Alèt. An pa fè sa l di w lan, pa fè vilaj. Pa fè zòn dòt. Bisantnè a. Epi m di, lè m rive m wè konfigirasyon, m di, o, a pa e la m te ye. 1è di maten. 1è di maten. Epi, boum, m antre, epi m monte m fè wout lakay mwen, epi kounye a m ap chante. Li sousou, li san sousou, tout sa. Yo remèt mwen tout afè m. Ikonpri kòb ou te gen nan bous lan? Non, sa pa t afè m. Paske kòb mwen pa janm pou mwen. Antouka, se pa grav, yo mèt mwen machin mwen, e gen kèk ti bagay yo pran ladann, bon. Wi. E sa se nòmal paske si yo pa genyen l, fò yo pran l. Y ap pran l. Bon, m pa plen pou sa. Bondye ap ban m posiblite mache. Wi, lavi a, se sa ki pi enpòtan. Men kanmenm, lenpòtan, Dickens la tounen, mèsi misye, mèsi chak grenn moun. E m ta swete ke se pa yon eksperyans pou pèsonn viv. E nou pou remèsye w. E nou chapo ba devan kouraj ou. Se pa tout moun k ap gen kouraj sa a. Mèsi anpil, mèsi anpil. Mèsi anpil. Nicoline. Bon. Bon, dènye mo pa m nan, ou konnen, nou pale deja. Fò m salye de twa zanmi tou ki te kanpe ansanm avè mwen lè bagay sa a ki te ap pale anpil nan lari an. M salye baz Ti Zanmi. E mon konpè Moody ki Orlando ki te solidè avè mwen. Epi m salye e nou se lajenès nan Dèlma k ap fè yon gwo travay nan Dèlma. Mèsi. Dakò, mèsi anpil. Epi otorite, tonton chèf la ki te pale avè w la, fò w toujou fè ti kenbe w la paske ou gen dèt. Ou gen dèt. On jwè foutbòl ki fè moun bat bravo, kontantman. Epi apre yo lage nou konsa epi ou vin ap al peye prete pou retire w nan pikèt. Si yo ka ba w yon kout men. Dakò. Ba w yon kout men. Donk, epi Pierre Ronald Merizier, sè w yo nan Kanada gen anpil enkyetid, hein, daprè sa Tati Jèta fè nou konnen.